ok, bagay sa yo, tout bagay, eseye deyò a. M ale fè mwen men blòdè, bon, blòdè mwen msye. Non, m pa ale fè, m pa ale fè. Kite m nan blòdè, m ale fè mwen. Deja mwen je mizè pitit fi m. Oh, oh. Ale fè m. Byen pase yon blòdè. Byen pase, se yon lòt bagay. Blòdè, gen men, gen blòdè, gen. Kounya la, pitit. Se bay fi, e yon ba, e bout anba yo bezwen. Yo pa gen afè bon kòb ba nèg sa. Men, men, yo fè m santi m byen, lè m avè yo, sa yo ka fè pou moun. Depi la lontan, sa yo fè pou moun. Ya. Kote n ap prale? Ah, monchè, man, jodi dimanch, man, sa n ap fè lakay nou, man? Ann pran lari a, man. Ann al gade si pa gen kèk ti bet deyò a, man. Lari a pa gen anyen, man. Ou pran lari a la, patnè m, lè w gade nan cho ka tonbe. Sa, ki cho, man? Ki cho li ye, man? Tonbe nan cho, kisa pral gen, papa? Anyen, man. Sa k gen, man? Lari a pa gen anyen, non, man. Nou pran plezi, man. Sa w panse, man? Ann pran lari a, papa, nou chita lakay la, la, papa. M pa di m sòti non, papa. Ou di m di m poze lakay mwen, man. Ou di m ann pran lari a, n ap pran lari a, man. Nou ann sòti, men. Bondye, Bondye konn tout bagay, papa. Pa gen anyen ankò, men. Mete pa sou nan Bondye, men. Ann ale, men. E vre, kò li vrèman bèl. Ou menm ti blòdè ou ye, ou menm ou pap ka genyen, ou ap posede l. Oh, li bèl, li bèl. Demen si Dye ve, l ap vin achte l pou mwen. Oh non, bagay sa piti, m pral fè la mwen bèl, men. Ah, ti bèl blòdè, ti blòdè, blòdè. Oh, li vrèman bèl. Mwen renmen l. Mwen renmen sa. Mwen konnen. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Mwen menm sa. Mwen renmen sa. E sa menm, ki bezwen, ki bezwen sa menm? Bagay nèf wi man. Bagay nan pa nèf wi patnè. Mwen gade devan men. Sa pa nèf menm. Sa anfòm. Non, non, talè, talè. Gen yon yo fè poud la pou Ayiti a menm. Men, m ap vin pran nou demen si Dye vle. Fame Studio. It's magic, baby. M ap kite van lanmou fè chè de poul leve sou po m, byen ke depi lontan. Mwen gade m byen pou wè. Sa l ye la? Sa w wè? Se kò la pè la. Ah, nou te wè a. Te ap vann tablo, yon kote ki gen tablo. Te gen yon pakèt atizana, bèl bagay. Ah, ok, ou t avèk yon lòt jennonm? M t avèk yon lòt patnè. Ah, ok, ok, ok. Paske ou vrèman enterese mwen. Se vre? Kè m vrèman dispoze a. Sa w di m la a? Se figi w te gentan wè m la a, kè w te gentan dispoze konsa? Ma chérie, depi la premyè fwa m fin kwaze w la, e sa k fè m t ap admire w, admire w. Se vre, sa w di m la, depi lè w te wè m anndan, ou te gentan admire. Ki lè w te konnen m te gentan admire m konsa a? Se vre. Si gen yon mwayen pou nou ta pale, nou ta fè ti pale pi souvan. Sof ke w p ap ka ekri m nenpòt lè, ou ka rele m nenpòt lè, ak gen lè pou rele m. Pa pwoblèm, cheri. M ap reponn ou, epi n ap rete an kontak. Se sa, cheri. Pa gen pwoblèm. Bon, m mete l pou ou, mete w a mete pou la. Ebyen, ok, n ap pale? Dakò. Bon. Sa n ap fè shopping sa, n ap fè makèt sa. Fò wè plak dan blòdè, plak dan papa pa janm parèt nan djòl nou.